Bonjou, bonjou, bonjou Facebook, bonjou YouTube, bonjou pèp de Dye, bonjou chwazi yo, bonjou a kretyen yo, bonjou a frè ak sè m yo, e bonjou a lemond, e bonswa avèk ou menm tou ki pral gade videyo sa nan nwit, nan aswè. Mwen salye nou tout nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Kòman nou ye? Mwen priye, mwen swete ke nou tout anfòm. I receive a prophetic word from the Lord this morning. Mwen resevwa yon mo pwofetik de la part de Dieu, oubyen tou m kapab di yon mesaj. Se yon eksperyans mwen sot fè. Epi pandan m fin fè eksperyans la, and then God, the Holy Spirit quicken, just talk, make me sense something. Epi sa m santi an, m fin santi l, epi Bondye pale nan lespri mwen, li di m, yes, you are to release that message. Ki mesaj li ye? Ki mesaj li ye? M ap di w 3 grenn mo. 3 bèl pawòl. Premye pawòl la kisa? Mache selon Lespri de Dye. Ke nou tout konnen e nou jwenn tou nan Galat 5 vèsè 16 a 26. Dezyèm pawòl la. Mache e rete nan obeyisans. Twazyèm pawòl la. Si nou te konnen bout Bondye, nou ta manje grenn je Bondye. M ap repete l pou nou yon dezyèm fwa. Mache selon Lespri de Dye. Pitit Bondye yo, pa mache selon ou menm, men mache selon Lespri de Dye. Amèn. Dezyèm pawòl, mache e rete nan obeyisans. Twazyèm pawòl, si nou te konnen bout Bondye, sonje sa, si w te konn bout Bondye, ou ta manje grenn je Bondye. Se yon pawòl nou tout renmen di. Kijan fè Bondye ban m mesaj sa, ou wè m sot ba w 3 sijè, oubyen m tou m ka di 3 tit, 3 bèl leson pou aprann de li antanke pitit Bondye. M pa la, m pa vin pale pou lemond. M pa vin pale pou ou menm ki poko gen Jezi nan lavi w. Mesaj sa pa pou ou, men w kapab aprann de li menm. Yon òm de Dye rele m maten an. Li rele mwen epi, I mean, byen si nou t ap pale, nou t ap kominike, epi li pataje yon bagay avè m. Kisa l pataje avè m? Li di m, Femme de Dieu, pitit fi m, ou konnen nan pwogram Biden nan, pandan m rete konsa, Bondye kominike m yon mesaj, li moutre m yon moun, li ban m non yon moun ki ta sipoze fil pou mwen nan pwogram Biden nan pou m antre Ozetazini. Eskize m. Epi li di, Bondye fin ba l non moun nan, epi l gen yon moun li ki pwòch avè l, li rele moun nan. Epi, men pou moutre w se Bondye ki t ap travay konsa. Lè l rele moun nan, l ap pale a moun nan, li di moun nan, ou konn yon moun ki rele entèl entèl? Moun nan di, wi, m konnen l wi. M konnen l. Epi l esplike pwòch li an ki mesaj Bondye ba li pou bay moun nan. Epi moun nan di, ok, pa gen pwoblèm, m ap rele moun nan pou ou. Epi yo, y ap pale, epi l ba moun nan mesaj lan. Epi lè l ba moun nan mesaj lan, moun nan di, oh non, se si, m pa kapab, m gentan gen 2 moun sou kont mwen, bagay sa yo, m pa ka fè l, m pa ka fè l. Apre yon bon ti tan, sèvitè a fin pale avè m. Sèvitè a fin pale avè mwen. Epi m jis ap panse timoun, just thinking. Jan mwen t ap di nou an timoun, ban m wè. Ou. Ok, ok. Jan mwen t ap di nou an timoun, eskize mwen. Pandan mwen jwenn ti tan, li sèn mwen tou fè li, paske Bondye di m fò m mete mesaj sa menm jodi an sou Facebook, sou YouTube, fòk on moun tande l. Mwen, se nan, nou wè m ap kondi, men m gon moun k ap sipòte m la. So, jan mwen t ap di nou an, epi li rele mwen, li rele m, epi l ap esplike sa avè m, epi m chita sou kabann nan m ap panse, m ap panse, and then I feel a quicken in my spirit. Like, nou konn sa, like, m santi gon, pandan m ap panse avèk sa sèvitè a sot di m nan, Epi I feel a quicken in my spirit. Like, you pa konn wè lè Bondye kite l pase konsa menm, fòk li te pase pa sèvitè sa pou l ban m mesaj sa. Epi when I feel the quicken in my spirit, and I heard God said, epi menm moman, Bondye ap fè m konprann kisa k pase an. E non sèlman sèvitè a fè eksperyans lan, men se pou nou menm tou, pou nou aprann, pou nou aprann yon mesaj. Kisa jan w wè m sot di nou an? Si w se pitit Bondye, ou sipoze mache selon Lespri de Dye. Hein? Selon Lespri de Dye. E non sèlman pandan ke w ap mache selon Lespri de Dye, kèlkeswa sa Bondye, sa Labib ansenye w fè, e Sentespri tou ansenye w, pale nan ou menm pou fè, ou sipoze fè l. Ou sipoze obeyi. My God! E twazyèm pwen m sot ban nou an, kote mwen di nou konsa, si nou te konnen bout Bondye, nou ta manje grenn je Bondye. Bondye ap vin fè m konprann nan mesaj sa ke dam sa chwazi obeyi, dezobeyi m. E dèske l dezobeyi m, li bloke. Lè w dezobeyi yon homme de Dieu, my God, m p ap pale pou yon moun ki nan magouy avèk Bondye. M p ap pale pou des mercenaires, des pasteurs mercenaires, des prophètes mercenaires. M p ap pale pou yon moun k ap mache selon flèch li, selon dezi kò l, men l ap mache selon de Dieu. Ou chwazi dezobeyi moun sa, ou dezobeyi de Bondye. E lè w dezobeyi Bondye, w ap viv nan dezobeyisans. Tout bagay sou lavi w bloke. Tout bagay sou lavi w bloke. E youn nan bagay Bondye te vin fè m konprann, li di m konsa, ou wè nan pwogram Biden sa, ay! There's two ways to it. One of the ways. Gen de jan de sa. Youn nan pati yo, nan lòt, nan pati sa. Mwen ouvè pwogram sa pou mwen fè pitit mwen benefisye. Yes. Mwen ouvè pwogram sa pou mwen fè pitit mwen benefisye. Yes. Èske w konnen nan pwogram sa gen moun ki pa t espere ke yo t ap janm pile Etazini, men akoz de sa. Ban m di nou, sa w wè ki fèt la, se Bondye menm wi, ki kite l fèt, ki pase lòd pou l fèt. E jan mwen m toujou di, lè Bondye fè yon bagay pou pitit li, lemond benefisye ladan l. Yes. Pami diri ti wòch goute grès. Gen anpil homme de Dieu, gen anpil femme de Dieu Bondye ap antre la, e gen lòt moun tou k ap antre, malgre l pa konn Bondye, men akoz Bondye se yon Bondye de d'amour, de grâce, e gen moun k ap priye pou moun sa yo, yo oblije patisipe. Gen anpil femme de Dieu, homme de Dieu k ap antre nan pwogram sa pitit. Hen. Se bagay ekstraòdinè wi. E si ou menm ou te konnen ou te gen lentèlijans espirityèl, si w te konn kisa ki vle di servir Dieu. Anpil nan nou menm nou pa konprann kisa sa vle di servir Dieu. Nou panse, oh m pral sèvi Bondye se lè m chita nan legliz la. Non, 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 non. It's part of serving God but it's not enough. Lè m di m ap sèvi Bondye, se sèvi frè ak sè k bò kote m nan. Paske m pa wè Bondye sa. Se nan entèl mwen pral wè Bondye. E kisa Jezi te di nou? Jezi di nou, lè nou fè sa pou yon moun, pou yon sè, yon frè nan pami nou menm, se pou mwen nou fè l. Se sa ki sèvi Dye wi. Sa vle di ke, e m santi Bondye ap kominike mesaj la, li di, you know what, there's more coming. What do I mean by that? Gen plis moun k ap vini. Gen plis moun k ap vini. Gen plis. E sa fè ou menm mwen te di l ou wè ou gen opòtinite pou antre yon moun, antre l. Sitou, m ap pale pou pitit Bondye yo. Sitou ou ta santi Bondye mete sou kè w pou fè l pou yon homme de Dieu, pou yon sèvitè de Dieu, yon sèvant de Dieu, sè m, frè m, fè l tande. Fè l tande. Fè l. Lè w obeyi Bondye ou beni. Fè l tande. E moun sa lè w fè l pou li pitit mwen, gade, gon bagay w ap chache, gon benediksyon ou sipoze genyen, gon deblokaj, yon delivrans ou sipoze jwenn. Se nan sa ou pral jwenn delivrans ou. Se nan sa ou pral jwenn dezobeyisans ou. Jan mwen te di nan dènye pwen an, si nou te konnen bout Bondye, nou ta mande bon, nou ta manje grenn je Bondye. Lè w gon homme de Dieu lakay ou, ou gen yon servante de Dieu lakay ou, se Bondye ou gen lakay ou. Eh! Father God, I pray that you open their mind to make them understanding. Ba yo entèlijans, Seyè Dye, pou yo konprann sa k ap di la a. Lè w resevwa yon homme de Dieu, yon femme de Dieu lakay ou, se Bondye w resevwa. Kote w pral wè Bondye pou n resevwa l la? Oh tout moun k ap di, oh n ap priye, mesye Seyè m ta, m vle wè glwa w, Senyè m vle tande vwa w, Senyè m vle pou m sèvi w. Se nan sa wi, men ni yon bagay ki byen senp ke w pral wè la glwa de Dieu lè w obeyi. Ou resevwa yon homme de Dieu lakay ou. Ou resevwa yon servante de Dieu lakay ou. Se Bondye menm ou resevwa. E depi ou resevwa, kisa Labib di? Labib di kèlkeswa yon moun ki resevwa yon pwofèt, ah, w ap resevwa le don de prophète. W ap resevwa yon kado pwofèt. W ap resevwa tout gras, my God. Oh my God, my God, timoun, gen de bagay mwen gen nan lavi m. Gen de gras m ap jwi. Gen de benediksyon m gen nan lavi m, an verite. God, Bondye fè m raple menm, li di m, Loudby, gen de bagay ou gen nan lavi w. Hey! Gen de dimansyon w ap pran nan levanjil. Se yon obeyisans, wi. Se yon obeyisans ou te fè. Se yon bagay ou te entèlijan. Ou te entèlijan, ou konprann kisa sa vle di resevwa yon homme de Dieu, resevwa yon femme de Dieu, sipòte yon femme de Dieu, sipòte yon homme de Dieu. M gen pastè nan legliz mwen. C'est un homme de Dieu. C'est un prophète de Dieu. Se yon homme tout bon. Li pa pafè, men l reyèl. E Bondye t ap ouvè je m konsa timoun pou l ap di m gen de bagay ou gen nan lavi w, gen de gras w ap jwi. Se nan obeyisans ou ki fè w jwenn gras sa yo. Ou pa bezwen al tiye tèt ou nan lapriyè, ou pa bezwen al tiye tèt ou nan fè jèn, nan sesi. Yon senp jès senpleman kapab ouvè pòt syèl la sou lavi w. Gen de pastè k ap tande m ki pral wè mesaj sa. Frè m, Bondye ba w opòtinite an. Lè w gade, w al tcheke tout sa yo mande nan pwogram Biden nan. Gon sè, gon frè, gon fanmi w, gon zanmi k ap pase mizè Ayiti. Oubyen tou, moun sa pa, you know, lè m di mizè a, menm yon gode dlo li ka pa ka bwè. Men ki ta sipoze pile pre peyi a, se pa ou menm wi. Youn nan bagay Bondye t ap vin fè m konprann, e m te wè Tabènak de Glwa fè l. E sa fè, nou menm ki pa konprann k ap pale Pastè Gregory mal, May God have mercy on you. E youn nan bagay Bondye t ap kominike m, li di m gen lòt legliz wi, gen lòt legliz k ap pran egzanp sou sa, k ap fè l. Ou menm ki gen chans pou wè mesaj sa, ou pa wè l pa aza. Fòk ou konn sa k ap di yo la. Fòk ou konnen sa k ap di yo la. Tande! Bondye ba w opòtinite fè l. Fè l. E moun li di w pou antre a, antre l. Pa aji selon ou menm. Pa aji tou selon emosyon. Si Bondye pa vle w antre yon moun tou, pa antre l. Pa okipe moun tou k ap pale nan tèt nou. Oh, ou gen opòtinite an. Fè l non. Depi Bondye pale, pa bliye sa m di nou, mache selon Lespri de Dye. An menm tan tou Bondye ka pa ka di w pa antre yon moun wi. Paske l gentan wè se moun sa k pral ba w pwoblèm wi nan ka la. Devan moun sa pral sèvi yon frèt pou kale w wi. Atansyon, men mache selon Lespri de Dye. Fè sa Bondye di nou fè a mezanmi. Se konsa n ap beni. Se konsa n ap beni. Kounye a fanm sa ki pa obeyi avèk òm de Dye a. Nou konn sa k pase l? Li modi. Li modi. W ap wè tout bagay sou lavi fi sa bloke. M ap redi l ankò. Tout bagay sou lavi l bloke. Poukisa ou konnen l bloke? Li dezobeyi yon òm de Dye. Li e dezobeyi yon òm de Dye se Bondye menm ou dezobeyi. Gon yon sèvant mwen t ap priye avè l. Pandan m ap priye avèk sèvant lan konsa, yon fanm de Dye, fanm de fe, pwofèt de Dye. Pandan m ap priye avè l konsa, epi yon mesaj Bondye te ban mwen, mwen sonje. Yes, I remember. And then, as I was praying with her, I heard God said, Loudmi, èske ou konnen fanm sa, gen moun ki steril akoz de li menm? Hey! I was like, what? He said, yeah! Gen moun ki steril akoz de li menm. Poukisa yo steril? Y al mete bouch li sou, bouch yo sou li. Yo pale l mal, yo fè sa ki mal. Yo fè sa ki mal. M bliye nan Labib kiyès Bondye te fè steril akoz li te dezobeyi. M bliye istwa a. Swa David mwen kwè. Akoz li t al dezobeyi yon òm de Dye. Timoun, sa m ap pale nou an se gwo bagay tande. M di w Bondye fin di m bagay la, li di m, gen fi ki steril se akoz de sèvant sa w ap priye avè l lan. E li konn sa, li konn sa. Timoun, si nou te konnen Bondye, si nou te konn kijan pou nou sèvi Bondye, nou ta manje grenn je Bondye. Lè yon fanm de Dye ap pale avè w, soyez intelligent. Bondye pa pral kite syèl la. Nou twò pa bon pou Bondye ta kite syèl la pou l parèt devan nou. Konsa konsa, ki moun ki ka wè la face de Dieu? W ap mouri wi si w wè fas Bondye pitit. Tèlman l sen wi nan sentete l wi. Men se pa yon òm, yon fanm. Se atravè nou youn lòt wi ke nou pral wè la gloire de Dieu. Soyez intelligent. Soyez intelligent. Lè Bondye voye yon moun bò kote w, voye yon òm, yon fanm, yon pitit fi l pale avè w, li di w fè sa, fè l, rete nan obeyisans. Se konsa w ap beni. E pa fè stil tou lè w gen yon òm, lè w gen yon kretyen bò kote w pou w ap maltrete l. Se Bondye w ap maltrete. Pa fè sa. Non, pa fè sa. Se ak Bondye n ap jwenn. Gen anpil nan nou menm, mwen konnen e m santi sa, ki modi. Tout bagay sou lavi nou bloke. Gen nan nou menm ki vle fè biznis, nou pa kapab. Gen nan nou menm ki marye, konbyen fwa nou pa ka gen pitit. Ou te rale yon malediksyon sou tèt ou. Gen yon bagay ou te wè ki te vyen de Dye, men akoz ou menm, ou te manke entèlijans espirityèl, ou te manke konesans. Se pa pou san rezon Labib di pèp mwen ap peri. Bondye di sa menm, pèp mwen ap mouri akoz yo pa gen konesans. E lè Bondye di nou pa gen konesans, li vle di konesans alawonnbadè nan tout kalite bagay. Gen nan nou menm ki modi. Se yon òm de Dye, se yon fanm de Dye, wi, se yon pastè t al pale mal. Ou te wè moun t ap, ou te wè moun t ap pale tou. Ou te wè moun t ap fè stil tou, ou fè stil, ou pale. Ebyen, ou antre nan rezilta ke Bondye pral ba yo an. E sa fè m toujou di nou, lè nou pa konprann yon bagay, fè silans, pe bouch nou. Tout sa w pa konprann se kesyon w poze pou w vin gen konpreyansyon, pou w vin konprann sa k ap fèt la oubyen sa k t ap di a. Gen nan nou ki modi, e mwen priye ke Bondye fè nou gras pandan ke n ap tande mesaj sa menm. E gen nan nou menm tou ki gon benediksyon nan men w, ou panse, oh, se mwen. Non, non, e pa ou, sè m. E pa ou, tande, frè m. Kòm ou se yon moun ki gen bon kè, ou entèlijan, ou te resevwa yon fanm de Dye, ou te resevwa yon òm de Dye lakay ou. Bon, m pa menm bezwen di resevwa. Ou te beni yon òm de Dye. Ou te beni yon fanm de Dye. Gras li ki te gen sou lavi l la vin jwenn ou. Bondye beni w. M ap redi l ankò. Gen bagay Bondye ap kontinye fè nan bagay pwogram Biden sa. Li poko fin fè l. It is not done yet. It is not done yet. Gen òm de Dye, gen fanm de Dye ki sipoze antre nan Etazini menm, se pa ou menm. Mèt mesaj la pran l. Mèt mesaj la pran l. Mèt Machaka yada masaka. Mèt mesaj la pran l. Holy Spirit. E gen nan nou menm tou ki te derespekte yon fanm de Dye, ki te derespekte yon òm de Dye. Bondye ap pran bouch mwen kounye a la, m santi l ap di sa nan lespri mwen. Tounen al mande padon. Tounen al mande padon. Paske gon malediksyon, gon malediksyon ki pandje sou tèt ou. Gon malediksyon ki pandje sou tèt ou avèk sou tèt fanmi an. Sou tèt fanmi ou. Tounen al mande padon. Sè m, tounen al mande padon. Gon moun ou te derespekte. Gon moun ou te pale mal, se Bondye ou pale mal. Tounen al mande padon. Si e mwen k ou menm, m ta kouri, m rele moun sa, m tèks li, m mande l padon. Nan padon lan, nan desann ou an, malediksyon ap leve. Oh, Jesus. My God. Lord. Seyè, ke mesaj sa fè wout li. Ou di m poste l, m poste l. Ou di m fè l, mwen fè l. Ke mesaj sa fè wout li. Ke l rive jwenn moun ou vle li rive jwenn. Espesyalman tout moun ki sipoze obeyi w pou yo obeyi w nan sans sa, nan sa w wè m sot di a. E dezyèmman, pou moun tou ki te fon frekan avè w men akoz yo pa t gen entèlijans sa, yo pa t gen konesans sa, Seyè Dye, gon malediksyon ki pandje sou lavi yo. M mande w fè yo gras. Fè yo gras, Papa. Fè ke yo tande vwa w k ap pale avè yo nan mesaj sa a. Ke w ouvè entèlijans yo dans le nom de Jésus. Oh, alelouya. Dans le nom de Jésus. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Oh, gen legliz, maya machaka. Gen pastè, amen. Mete avèk yon sè, mete avèk yon frè. Pou nou regle nan bagay Biden sa, pou nou antre yon sè, antre yon frè. My God, antre yon sèvant, yon fanm de Dieu. Ainsi parle l'Éternel. My God, oh Jesus. Lord. Oh my God. Ouf. M ap redi nou sa ankò. Mache selon Lespri de Dye. Galat 5, vèsè 16 a 26. Dezyèm, mache e rete nan obeyisans. E twazyèm, swa entèlijan. Si w te konnen grenn, si w te konnen bout Bondye w t ap manje grenn je Bondye. Se te sè w, se te zanmi w, se te sèvant ou, la sè Loutme Charles, ki pote mesaj sa ba ou menm. Bondye beni w. Babay.